Onè respè tout fanatik Etchimayè Buzz, nenpòt kote ou ye nan mond lan, respè pou ou. Jodi an la, se jou pou nou te fokis plis sou sa nou rele Haitian hip hop. Gen moun ki di, ki rele li Creole hip hop, men mwen, m wè tèm ki pi fè sans la, se Haitian hip hop. Poukisa nou rele l Haitian hip hop? Paske si n ap defini kisa, n ap pale, we talk about American hip hop, nou pale de French hip hop. So, sa vle di ke Ayiti se pa sèl peyi ki pale kreyòl. So, nou oblije kenbe li Haitian hip hop paske eksperyans la diferan. Kounye a la, jodi a, gon bagay nou te bezwen mete aksan sou li, nou te bezwen, lè n ap gade kijan bagay yo vin chanje. Lontan, kijan l te ye? Lontan, se te plis gwoup. Lè yon atis oubyen yon jèn, li panse pou li kòmanse rap. Li panse pou l kòmanse rap, pou l antre, pou l fè yon karyè nan hip hop, oubyen sa nou rele Haitian hip hop, kisa l te fè? Li panse, èske m ka fè pati yon gwoup? Èske m ka fòme yon gwoup? Men nou vin wè, e sa k fè nou te vin gen kreyasyon anpil gwoup. Master G te parèt, malgre l te parèt an solo, li te fè kisa ki te rele Haiti Rappin' Ragga. Haiti Rappin' Ragga ki te gen ladan ni T-Bird, Fonzie Jamaican, Soupadeno, ou konprann sa m di w la, nèg sa yo te fè anpil bagay. E sa k te vin enspire yon bann kreyasyon, yon bann lòt gwoup. Ou konprann sa m di w la, yon bann lòt gwoup, lè n ap gade Original Rap Staff, King Posse, e tou sa, ki te vin ouvè pòt pou Masters, ou konprann? Apre ki te vin gen bagay nan dènye epòk, 2000 konbyen yo, nou vin wè dènye rès mayo ki se Barikad Crew, Misil 702, nou gen Brimad, tou sa yo, Rockfam, ok? Kounye a, kisa nou vin wè k pase? Menm jan Ozetazini, se te bagay gwoup lan, se li menm ki t ap fè aktyalite lèzane 80, lèzane 90 yo. Gade kounye a la, wè plis, se bagay gwoup la, li prèske pa egziste ankò. Wè plis, lè gwoup yo reyini, se pou yo pafwa pou fè kèk konsè, pou yo fè yon toune, men se plis se bagay solo k ap pale nan moman an la. Ou konprann sa m di w la? Se solo. So, an Ayiti, se menm jan, paske an Ayiti, nou pa ka bay tèt nou manti, se sou makèt ameriken an, rap Haitian hip hop la, se li l ap swiv. Ou konprann sa m di w la? Se tout enfliyans yo, se la l soti. So, menm bagay ki pase nan makèt ameriken an, se li k ap pase an Ayiti tou. So, kounye a la, se menm jan w vin wè an Ayiti tou, kounye a la, se yon bagay solo k ap pale. Se yon bagay solo k ap pale. Avèk G-Bobby ki te vin fè anpil, ki te eklate, e ou gen mesye ki nan Barikad yo, ki te vin al chèche karyè solo yo, tankou Izolan, tankou Fantom. Depi lè mesye sa yo fin fè siksè, yon bann nèg wè sa ki pi enpòtan, sa ki pi bon an, se pou yo menm pou y al solo tou. Ok? So, kounye a la, ou vin wè Wendy, ou vin wè Baky, ou vin wè nèg sa yo sitèlman fè bri nan mouvman an, yo sitèlman gen anpil moun k ap swiv yo, wè bagay solo a, se li menm ki vin pi popilè. Men n ap mande tèt nou kèk kesyon. Èske vrèman vre anpil moun nou konnen jodi a, nan Haitian hip hop la ki trè popilè jodi a, èske yo t ap konn moun sa yo si yo pa t fè pati yon gwoup? Èske moun sa yo t ap gen mwayen pou yo te mete tèt yo nan nivo yo ye jodi a? So, menm si kounye a la vrèman vre pa gen gwoup ankò, se bagay solo k ap pale. Men èske vrèman vre, pafwa, bagay yo pa ta dwe balanse, e ke afè bagay gwoup la, èske nou ta Ayiti mete sa sou kote nèt pou bagay konsa pa egziste ankò menm? Paske nou konnen an Ayiti, pa bliye, e gen anpil moun ki p ap janm gen mwayen, vrèman vre, pou yo ta eseye mete tèt yo deyò pou kont yo. Ou konprann? Epi e pa fasil, yo ka jwenn yon moun ki ka kwè nan yo ase, ki pou ede ekspoze talan yo. So, n ap mande tèt nou, ta dwe gen yon balans. Men n ap gade kijan bagay yo prale, bagay yo ap kontinye chanje, hip hop la kontinye ap evolye. So, nou te vle mete aksan sou sa. Afè bagay gwoup la, nou wè bagay sa mouri. N ap mande èske vrèman vre, bagay sa, èske l mouri nèt, nèt, nèt? Èske vrèman p ap janm gen yon seri de gwoup ki vin popilè ankò? Èske p ap janm gen moun ki fè gwoup ankò? Èske se toujou solo nèt, tout moun pral kontinye fè solo? N ap gade pou nou wè evolisyon kreyòl hip hop la, ki bò l prale, paske nou konnen jan bagay la ye a, se lajan l ye, paske lè nèg la gen bann moun nan gwoup la, gen anpil kòb la divize anpil, ou konprann sa m di la, so kounye mesye yo plis vle fè afè yo pou kont yo, pou yo pa gen twòp moun k ap manje nan kòb la. Se konsa, nou te bezwen ouvè, ou fè ouvèti sa a, ki pou fè nou panse, gade kijan mizik la ap evolye, kijan tandans la ap evolye.